Te gen yon jounalis ki te poze Bob Marley yon kesyon, li te di l, Èske w fè anpil lajan avèk mizik ou yo? Bob Marley te reponn, Kisa ki anpil lajan pou ou? Jounalis la te di, Èske w fè anpil milyon dola? Èske w se yon nèg ki rich? Bob Marley di l, Non. Men, kisa sa vle di yon moun rich pou ou? Jounalis la te reponn, Lè w posede anpil bagay, ou posede anpil lajan. Bob Marley te reponn li, Èske lè w posede anpil bagay, sa fè w rich? Bob Marley te di l, Non, sa pa tip de richès pa m nan. Richès pa m, se lavi pou toujou. Ebyen zanmi, ou ka posede tout sa k gen nan mond lan, men san lavi ou pa anyen. Bay lavi w yon direksyon. Bay lavi w yon lòt sans. Pa janm meprize moun nan lavi. Pa janm gade moun aparans nan lavi. Pa bese lòt moun paske w gen plis pase l. Paske nou tout nou gen lavi, se yon kado nou pa genyen pou tout tan. Nou tout gen lavi pou yon ti kras tan. Si jounen jodi an ou ka fè frekan, se paske w gen ti souf la. Otomatikman ou pèdi ti souf la, ou pa vo anyen ankò. Sèlman zanmi m, sispann meprize moun nan lavi. Sa se konsèy pa m pou nou.